Bonjour, bonsoir la famille, avec plaisir que je vous retrouve sur cette chaîne. Ben, c'est juste pour une petite polémique. Attention, il y a deux hommes qui se disputent à distance. Il s'agit bien de Morvan puis Barbecue. Ben, attention, Barbecue a dit la vérité, Morvan a dit la vérité. Non, ça c'est une grosse interrogation. Donk, m ap mande tèt mwen, èske Morvan ap di verite? Èske Barbecue ap di verite? Antouka, si chak mesye sa yo ap di verite oubyen manti, men pa bliye petèt lè yon moun bay manti, se pa fin twò sa ki enteresan. Paske lè w pale anpil, epi ou bay 100 manti, ou bay 3 verite, ebyen verite sa yo ou bay la, li kapab kapte lèzespri. Donk jounen jodi a la, e Barbecue ap pale, Barbecue fè anpil akizasyon sou Morvan, e Morvan fè anpil akizasyon sou Barbecue. Alò finalman, èske e akizasyon sa yo kenbe? Paske menm lè nou ta kapab di tou 2 nèg yo, y ap bay anpil manti, men si ti sa yo di kòm ons de verite ki nan pawòl yo a, si se ta vre, la repiblik an danje. Wè, paske jounen jodi a la a, li pa twò bon non kòmsi pou yon nèg ap bat lestomak ou pou se sèl mèt e senyè, epi ofon ou pa anyen. Bon, ann ale la dan la reyalite. Pou sèt polemik a distans, Morvan moute li fè yon live. Li pale anviwon 60 minit e plis. E an retou, dan la sware, Barbecue a repondu. E Barbecue akize Morvan de travaye pou des cons de la République, des membres du secteur privé ki yo menm nan mawon. Comment il s'appelle le type? Dimitri Vorbe. Donc Dimitri Vorbe a orienté le débat de Morvan dans la perspective, m ta kapab di detwi sa n ta kapab rele G9 la. E sèt misyon li kaziman enposib selon Barbecue ki di ke ebyen kèlkeswa nèg la ou pap kapab kraze G9 paske G9 an fanmi e alye se yon estrikti ki trè soude. Men atansyon, kan G9 e alye se yon estrikti ki trè soude e poutan Le type qui s'appelle Morvan dit que G9, entre parenthèses Barbecue, qui a pris l'initiative de mettre sur pied cette structure, c'est un élément dangereux pour la République. Et si la République vle viv, eh bien, il faudra détruire ou bien m ta kapab di, ou pa konn wè kòmsi lè yon lyon mechan epi w pran l ou mete l yon kote. Donk se konsa, metrize, il faut bien maîtriser ce type. Bon, nèg y ap pale, youn ap kalonnen sou lòt, men ekoute, dans cette polémique, quand on polémique, on doit garder son sang-froid. Morvan, èske l konn jwe atravè live li yo? M ta renmen poze tèt mwen kesyon sa, paske m pa swiv tout live Morvan yo. Men pou le live de Barbecue hier soir, il a été un peu débordé. Est-ce que Morvan a piqué là où ça fait mal? Est-ce qu'il a tenté justement de blesser là où il y avait déjà la blessure? M ta kab di tèt mwen, èske se nan pèspektiv sa ki fè Barbecue joure? Paske quand on gère une polémique, pas la peine de perdre son sang-froid. Donk, èske kounye a la n ta kapab di Barbecue petèt le fait de kòmsi d'injurier Morvan, èske sa vle di tou Morvan ap di verite? Je sais pas. Men ann eseye kòmsi gade sèten paramèt nan kesyon sila. E pou Barbecue, Morvan n'a rien dit comme vérité. E finalman Morvan se on moun ki vrèman danje pou la Repiblik. Ben se evidan d'entendre Barbecue. Obed nan menm, nou di si l depale e ke n ap touye manman Obed. Morvan, degouden sa Dimitri Vorbe ba ou a, pran kòb Dimitri Vorbe ba ou a tande granmoun. Manje degouden w nan men Dimitri Vorbe tande. Ou tande sa m di w? Degouden Dimitri Vorbe ba ou a, manje l. Ou konprann? Men Morvan di, Morvan di e manman ti patnè a nan men nou la. Ou konprann? Manman ti patnè a nan men nou e ke nou di konsa e ke mwen kenbe l e ke si l pale e ke si ti patnè a depale m ap touye l. Ay! Bon, nèg ekri m, mwen, kiyès k ap ekri m nan? Ayisyen, Ayisyen ki tout ki bò? Ayisyen toupatou. Ayisyen toupatou di m chinwa yo bay manti sou Messenger. Ayisyen toupatou di m chinwa yo bay manti sou Messenger. Morvan gen chinwa, menn. E pou vòlè yo met Morvan deyò akademi, menn. E pou vòlè yo met Morvan deyò akademi. Ou wè kote m kouche menn lakay mwen menn. Epi dayè a di w konsa, mwen gen manman, m gen manman Obed nan men m, e ke si Obed depale, ou konprann mwen? Ayy! Mwen m pap menm okipe nou menm. Ou konprann? Ti lajan sa Dimitri Vorbe avèk Reginald Boulos ba nou an, l ap koke nan gagann nou, m di nou sa deja. Lajan sa Don Kato pran, lajan sa Don Kato pran, ou konprann mwen? E, e, lajan sa Don Kato pran, e, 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 Nenel Cassy, lajan sa e André Michel pran, e ke yo gentan kouri bay Pierre Esperance ladan l, e ke pou yo di konsa e mwen ki tiye, e, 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 ti gason e nan baz mwen l te ye, e ke e nou ki fè tiye tifi a. Mesye nou pap ka kole tande. Nou pap ka kole. Ou wè sa m di nou? Menm kole nou pap ka kole. Ou konprann? M pap menm okipe nou menm. Men, Morvan, m ap di w sa mwen menm, pou vòlè yo te mete w deyò akademi. Si bagay sa Dimitri Vorbe voye w fè a twò piti, li pap pase, li pap kenbe. Nou panse m ta pral remèt, nou panse m ta pral remèt ti gason an pou n te touye l? Epi pou n te lage chay la sou do m? Ou konprann? Sa pap pase. Zokòt filozofi kòman w ye pwomosyon? Tout bagay anfòm? Ya bouke w poze? Patricia Jeanty, tout bagay anfòm. Ou konprann? Nou genlè panse kòmsi m ta di nou peyi sa e pou nou l ye, tout moun pè nou, nou ka fè tout moun sa nou vle. Morvan e pou vòlò w te deyò akademi. Ou tande? E pou vòlò w te deyò akademi. Ou pa anyen. E ti bagay sa w ap fè la pa ka briding Jenèf. Jenèf an fanmi alye mwen youn mwen tout pi soude ke jamè. Ou tande? Nou pi soude ke jamè. Ou konprann mwen? Bagay sa yo. Ala koze. Nou pa wont? Nou pa wont yon jenn timoun konsa mouri, nou gen pitit tou, yon krim odye konsa, tan pou nou ede lajistis, tan pou nou ede lapolis fè travay li, pou yo jwenn moun ki fè krim nan, e ke se politize n ap politize l. Nou pa wont? Ou pa wont Morvan? Kòm vòlè pa konn wont. Ou pa t ka pa vòlè vre. E pou vòlè yo te mete w deyò akademi. Ou konprann? Gen moun ki di men Babekyou. Babekyou an chè e an os. Babe an chè e an zo. Nou pa ka fè m pè anndan peyi a, m di nou sa deja. E Morvan nou pa ka kraze Jenèf. Ou menm a Dimitri Vorbe twò piti. Ou tande? Lajan sa a w ap manje li p ap ka itil ou anyen. Vòlè. Ou konprann? Ap travay a Dimitri Vorbe vin ap. Nou pa wont? Nou pa wont? Nou ta wont? Nou ta wont on jenn, on jenn tifi mouri konsa, nan kondisyon sa. Ou konprann mwen? Tifi an mouri nan kondisyon sa l mouri an, nou pa wont? Ayisyen toupatou, ou menm wè la sou Messenger, Ayisyen toupatou ap di Jimmy poze. Ou sot ekri m sou Messenger, w ap di m ou pa tiye manman ti nèg la. Nou genlè fou. Ou konprann? Nou genlè fou. Pa touye manman ki ti nèg. Dèlma 6, ban m montre nou. Dèlma 6, m pa janm okipe nou. M toujou di nou moun Dèlma 6 kanpe an granmoun epi n ap tann nou. Dèlma 6 mwen ye la wi. Dèlma 6 mwen ye. Ou konprann mwen? Men, men lari, men lari Dèlma 6. W a tande sa Morvan di? Morvan di m pran manman an. Morvan di m pran manman ti gason an. Manman Kiki Obed. E ke nou kenbe l Dèlma 6. E ke pou nou touye l. Men Dèlma 6 wi. Wè, wè, wè bò lakay mwen ki kote pou gen kidnaping men li. Men Dèlma 6 wi bò kyè. Morvan ti, ti vagabon. Ou wè m te antre nan manman w. E lè m vin wè se yon nèg sal ou ye wi. Men li, men Dèlma 6 wi Morvan. E la, e la yo sere, e la yo sere manman Kiki Obed la. Ban m pase nan tout zòn nan avè w, moutre m ki bò. Vakabon. Moutre m ki bò yo sere l la. Bò lakay mwen an, la a Dèlma 6 la. Kote yo sere l la. Nou pa wont? On jenn timoun konsa mouri tan pou n ede lajistis fè travay li pou yo jwenn moun nan. Kounye a e politize nou politize l men bò lakay mwen. Ki bò la yo? E la, la. E la yo mennen. Reponn mwen non. E la yo mennen, la yo. E la, e la yo sere, e la yo sere, yo se, comment vas-tu? Ça va? Enben ok. Al pran liv ou wi. Men bò lakay mwen wi. Men ni. Montre m non. Kòm mwen menm, kòm mwen menm, m di w sa Morvan. Kòm mwen menm m se yon pa pè chay. Ok, ban mwen tounen al kouche. Kòm mwen menm m se yon pa pè chay, mwen menm m ap di w sa deja, mwen menm m pa janm pè. E tout sa n ap fè yo e bounda Nini. Bounda Nini n ap kanpe goumen avèk nou. Ou tande? M pa konn vòlè menm jan avè w Morvan, e vòlè w ye. Ou gen dosye vòlè, m pa gen dosye vòlè. Ou konprann? W ap pran pòz di moun gang, pa gen gang pase w Morvan. Èske w konprann? Pa gen gang pase w, pa gen vòlè pase w. Ok? Vakabon. Al pran kòb lan men Dimitri Vob. Ala koze. Bagay sa pap pase. Gade yon ti bagay politik sa yo nap fè a. Se politik sa yo nap fè. Nou poko ap fè politik. Nou poko ap fè politik. Fè ti politik, vin ap chache dosye met sou do moun. Nou poko ap fè politik. Nou poko ap fè politik. Nou poko ap fè politik. Panse, panse sak politik la. Pran non moun, pran non moun, ou konprann mwen, vin ap bat pou n lage chay sou do moun. Nou pa wont menn, nou pa wont. On krim konsa, on krim konsa ki ta dwe revòlte nou, e sa k fè m pap janm pa goumen anfas nou. Ou tande? M pap janm pa goumen anfas nou. On krim, on krim konsa, on krim konsa, pou nou pran l pou n ap politize l, pou n ap chache lage l sou do moun, n ap lage l sou do Jenèf, paske Jenèf pa pou nou. M te voye Dimitri Vob. Morvan, m pa t voye Dimitri Vob al pran kontra mwen. Lè Dimitri Vob t ap bwè chanpay avèk Jovenel, m pa t konnen. Jodi a yo mal pase yo koupe kontra blakawout Dimitri Vob, ok li envesti kòb li nan ou, ou pou fè vye djòb sal la pou li, ou mèt fèl. Ou tande? Ou tande Morvan? Ti vòlè, ti gang kokorat. Mesye mete m yon bagay m siye figi m, ou konnen map swe, map pale anpil. Map swe, banm yon bagay m siye figi m, pa retire mayo sou mwen menn. Bonswa, m okipe wi, met sa la, atansyon. Ou mèt mete l la. Ou konprann? M pa gen tan pou m ap reponn moun anba live mwen. M di sa deja. Depi yon moun vin joure anba live mwen, m pa gen tan m reponn ou. Ou konprann mwen? Lajan sa Dimitri Vorbe peye nou an, gade, li p ap pase. Ou konprann? Ti vagabon an. Ti vòlè tankou Morvan, vin pran paz. Li toujou gen yon chinwa. Yon chinwa di l, manman ti nèg la nan men l. Vòlè. Egare, nèg sòt kote w ye. M tande yon jounalis la, ki sò jounalis lan? Ou konprann? Nan kisa? E bagay, Ayisyen tèlman sou moun, gen bagay mwen nèg ap ekri anba pòs mwen la, e paske mwen nèg la sou moun ki fè l ekri l. On Ayisyen tèt grenn mwen ye, sa m pèdi nan bagay blan. Sou moun k ap ekri m ki moun ki prezidan ak ki moun ki pa prezidan. Sou moun. Ou konprann? Ti vagabon. Ou wè Morvan nan panse l son afè. Ou pa yon merd Morvan. Ou tande? Ou pa yon merd. Ou pa yon merd. E mwen ki di w sa ankò. Sa w ap fè yo la pa ka briding G9. Ni ou ni ou ni Dimitri Vob. Nou pa ka briding G9. Ou tande? Nou te sipoze wont. Yon jenn ti demwazèl konsa mouri nan kondisyon sa l mouri a. Nou panse, nou panse kòmsi lè nou pran Kiki, nou ta pral touye Kiki, enben nou remèt li ba nou. Nou remèt li ba nou, menm pichkennen nou pa pichkennen l. Menm pichkennen nou pa pichkennen l pou nou pa al touye l, pou nou te di konsa e nou ki te fè l fè sa, epi nou bay li. Bann vagabon. Ou pa wont? Men depi lè w te wè m te antre nan manman w lan, w te wè m pa t pran pou moun. Ou konprann? Ou te wè m pa t pran pou moun. M te wè e vòlè w ye, vagabon w ye. Men men, m di w sa ankò. M di w sa ankò. Goumen pou chanjman peyi sa e li menm n ap fè. Ni ou, ni Don Kato. Ni ou, ni Don Kato, Dimitri Vorbe bay kòb la. E ou konprann mwen, pou nou fè dosye sa. André, Mèt André Michel, e Nenel Cassy, nou menm ki pran kòb sa yo nan men Dimitri Vorbe. Nou panse nou pral ka fè met dosye lanmò ti pitit sa a sou do m, nou chire. Anyen pa ka briding mwen. Anyen pa ka briding mwen. E, n ap bat pou m met lòt dosye sou do m wi. Met dosye pa met dosye, mache pou n mache pran m. Ou konprann? Bann vagabon. Ou konprann mwen? Gen nèg ki tèlman sou moun nan lavi, ou mande w kòman nèg a fè sou moun konsa. Ou konprann mwen? E mon frère, se vre wi, e seul le silence est grand, m aksepte l wi, men pafwa fò w fè yon ti pale tou wi. Ou wè la m ap fè yon ti pale. Ou konprann? Pafwa fò m fè yon ti pale. Lè a di mwen ay. Non mwen menm se Ayisyen toupatou, yon nèg ki rele tèt li Ayisyen toupatou ki poste yon bagay Morvan ekri, Morvan di manman ti gason an nan menm e ke nou kenbe manman ti gason an e ke pou nou di ti gason an si l depale e ke nou ap touye manman l. Bon mesye ban m di w, nou te gen misye nan men nou, Nou te gen misye nan men nou. Si nou si nou te gen yon bagay pou nou te wè a misye, si zak misye fè a e nou ki te voye l fè l, oubyen misye te nan baz nou. Si se te yon nèg ki te nan baz nou, nou konn misye te nan baz nou. Nou t ap annik tou sèf misye yon kote n fini. Nou t ap annik tou met misye yon kote epi nou fini. Bon wè nou pran l, ou wè nou remèt li bay lapolis, ou wè yo kite l nan sou komisarya yo pa t janm al pran l. Kite yo te kite misye nan sou komisarya yo pa t janm al pran l epi yo te ka touye l wi. Lè yo t ap bat pou m te ba yo nan sekrè a, E touye yo te bezwen touye l wi paske kòb Dimitri Vorbe bay Don Kato, bay Nenel Cassy, li bay Mèt Andre Michel kòb. E sak fè yo gentan bay Pierre Esperance kòb, Pierre Esperance kouri di e mwen k tiye tifi a. Kounye a mèsenè sou Facebook yo, yo peye mèsenè sou Facebook yo la. Kounye a se mèsenè sou Facebook yo kap frape m kounye a la, kap di konsa e ke ou tiye tifi a, ou se sou se lòt bò. Epi yo itilize vòlè k rele Morvan nan. Yo te mete l deyò akademi pou vòlè, epi se vòlè yo rele Morvan nan, kounye a yo itilize, e ke pou Morvan li menm, vin ap di konsa, e ke m tiye tifi a, men kounye a l poste, m pran manman tifi a, m sere l, m sere manman tifi a, manman ti nèg la, lakay nou, e ke kòmsi nou di si ti nèg la depale, n ap touye l. Bon e dòmi m pral dòmi, nou wè m kouche. Epi wè m m kouche m di a bon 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 fon pale a Morvan. Ayi m di m fè silans. Men a e pa tout tan pou m fè silans, fò m fè ti pale tou menn ou konprann. Morvan ou wè jan m kouche lakay mwen menn, m kouche menn, m saj menn. Ou konprann? M saj. Ou konnen ou pa ka kole sou mwen Morvan. Ou pa ka kole sou mwen. Ni ou, ni Dimitri Vorbe, ni Reginald Boulos, ni Don Kato, ni Nenel Cassy, ni Evallière Beaupère, nou pap ka kole. Epi wè, m di w sa, Morvan. Wè, wè pla men m. Ay, si w ap gade pla men m, men w pa wè dèyè men m non. Sa w konn wè a e pa sa l konn ye. Bann egare. M di w deja, w sonje w t ap pale avè m, m te di w kolangyèt manman w Morvan. Ou sonje m te antre nan manman w Morvan. Ou konprann? Ou sonje m te antre nan manman w. Ti vòlè a. Ou sonje m te antre nan manman w. Paske w t ap vin ranse. Ou konprann mwen? Misyon w se misyon w se sa l ye. Misyon Morvan se kraze Jenèf paske Dimitri Vorbe twouve ke se Jenèf ki fè yo pa ka fè mobilizasyon, ki fè yo pa ka voye Jovenel ale. Kounye a Dimitri Vorbe bay Don Kato kòb e ke avèk Nenel Cassy, avèk André Michel, yo bay Pierre Esperance lajan pou yo met dosye tifi a sou do m. Kounye a yo gen Morvan ki melanje a yon ekip mèsenè sou rezo sosyo yo pou ki ap poste foto m, di se mwen ki tiye tifi a. Men plan an kisa l ye? Li pa lòt bagay. Men m di Morvan sa, byen konte mal kalkile Morvan, ou pa ka kole sou djaz la. Ou tande lè chante ti chante sa. Pa kole sou djaz sa, piga w kole. Pa kole sou djaz la, pa kole. Pa kole sou mwen, tout kòm se zo. Pa kole sou djaz la, piga n kole. Pa kole sou djaz la, pa kole. Pa kole sou mwen, tout kòm se zo. Bon, fò m met gwo bout sou ou tande ti vòlè. Konbyen vòlè w konn vòlè? Ou konprann? Ou pa nèg ki janm travay nan lavi w pou posede anyen. Sinon ke vòlè w vòlè. Vòlè, chat mimi myaw. Zenglendou. Ou konprann mwen? Ap vin di o, o, o m sere, o m sere, o, o, o m sere, o m sere, m sere. Manman tifi a zenglendou. Konn kote m sere manman tifi a? Chat mawon. Ou pran kòb nan men Dimitri Vorbe e ke pou ap vin destabilize peyi a la. Non mwen di sa deja wi frè m. Mwen di sa deja wi. Morvan, Morvan se sa l gen bezwen fè. Se sa l gen bezwen fè, ou konprann mwen, pou mete goumen nan Jenèf. Lè l wè sa pa ka mache kounye a la, ou konprann mwen, l ap bat pou l met dosye ti demwazèl la ki mouri, ki mouri sou do m. Men se Dimitri Vorbe, Reginald Boulos ki dèyè konplo sa a. Paske jounen jodi a, Jenèf an fanmi alye mwen youn manyen tout, yo di e pou Jovenel e gwoup sa ap travay. Paske w konnen, bagay la men kijan l ye. Nèg yo, si pa t gen Jenèf an fanmi alye, yo t ap bay André Michel yon 500 mil dola ameriken. André Michel t ap chanje 100 mil dola ameriken. Epi, 100 mil dola ameriken, l t ap voye kòb nan tout geto yo pou fè mobilizasyon. Lòt 400 mil dola, l t ap separe la Don Kato, Nenel Cassy, kòman, Nenel Cassy, Don Kato, e gwo kochon k rele André Michel la. Epi yo t ap voye ti monnen nan geto a pou met moun nan lari pou fè dezòd pou yo. Jodi a Jenèf an fanmi alye di nou pap goumen pou nèg sa yo vin pi rich pandan madanm yo a pitit yo aletranje. Kounye a lè Dimitri Vorbe te gen kontra blakawout li nou pat konnen. Lè Reginald Boulos te gen pil kòb li nan men l nan Lona nou pat konnen. Jodi a lè bagay la mal pase pou yo a Jovenel epi nou deside n pap goumen pou nèg yo. Men men sak fè yo met nèg sa yo nan kò nou la wi. Moun ki pa konprann goumen an yo pa konprann li. Morvan ou pa ka kole sou mwen Morvan. Vakabon, nèg sal. Ou pa ka kole sou mwen, vòlè. Morvan pa gen anyen de bon li te ka fè. Ou konprann? Kisa de bon ki ka sòti de Morvan? Hein Morvan, kisa de bon ki ka sòti de ou? Nou sa menm ak tout vòlè pa yo, nou pap janm ka kole sou mwen. Nap ranse. Kole sou mwen. M lakay mwen, m lakay mwen pou vakabon an rete l di, pou vakabon an rete l di, o nou kenbe manman, o nou kenbe manman an, nou kenbe manman manman ti gason an, nou di si ti gason an pale nap touye l. Ou konprann vòlè. Pa ta ka lòt bagay ke vòlè. Paske depi nèg ki nan vin radote anba pòs mwen la map bloke w. Nèg ki sot kote w soti w vin ranse anba pòs mwen la map bloke w. Al anba pòs vòlè parèy nou èske zanmi nou m ye? Pa vin ranse anba pòs mwen. Mwen m wè m pa renmen nou wè se m konn wè m anba pòs moun ap drive. Depi yon moun anba pòs mwen e moun mwen. Ou pa moun mwen pa vin radote anba pòs mwen. M pa bezwen moun ki pa menm si a zanmi m mwen pran pa. M pa sou moun menm jan avè nou. Antouka, Morvan, e m ap di w sa deja, ou pa ka kole sou Jenèf. Lajan Dimitri Vorbe ba ou an, e ke manje lajan an, e fè travay ou, men ou p ap ka kole sou Jenèf. Ou menm avèk pil ti vòlè sou rezo sosyo yo ki ap kreye fo kont pou ki vin ap radote la. Ou konprann? Nou p ap ka kole sou Jenèf. Ok? Nou p ap kapab. E chak lè, chak lè nou konnen pou nou fè mòd bagay sa yo, nou vin fè m vin pi frajil. Chak lè nou fè bagay sa yo, nou vin ban m plis fòs pou m goumen anfas nou. M p ap ba n manti. W ap gade pitit yon malerèz mouri konsa, yon krim, yon krim, yon krim sal konsa, pou nou ta met tèt nou ansanm jodi a pou nou gade, pou nou wè kot krim nan sòti, pou nou chache tout laverite, pou nou konnen ki moun ki fè krim sa, e ke pou moun sa peye pou zak sal sa l fè a. Kounye a n ap vin bat pou n lage l sou do moun pou n fè rezo politik, Jenèf. Men alon Jenèf sa n rayi. Dimitri Vorbe, lè w t ap bwè chanpay, lè w t ap bwè chanpay a Jovenel, Jenèf te la, kote nèg Jenèf te ye? E Dimitri Vorbe, e nou menm ki mete w nan kanpe lwen? Nou te voye w vòlè lajan moun pou nou? Nou te ba w vòlè pou nou, Dimitri? Kounye a mò pran 2 goudou, mò lage nan men Morvan pou Morvan ap kimen. Morvan e kimen w ap kimen tande. Kimen w ap kimen. Ou tande Morvan? Kimen w ap kimen. Mwen, e, m pa sou Morvan non, m wè anpil moun ap voye video misye a ban mwen. M pa sou misye, e, si m bezwen pale a Morvan m ka rele Morvan dirèk. M konn pale a Morvan, m vin wè Morvan e, se yon kokorat li ye m tou pa ret sou Morvan. Ou konprann? E, men nèg ki rele tèt li, e, Zakayile a, wi. Bon, Zakayile sa, Zakayile sa, e, li pran foto pitit on ameriken li mete foto pitit moun nan kòm foto pitit pa m. Wè jan nèg yo mechan menn. Li pran foto pitit moun nan wi, li mete kòm foto pa m. Men Zakaile ou k fou monchè. Ou konprann? Ti vòlè. Li fo, bon ou di w, ou fon fo kont, ou fon fo kont, ou pran foto a videyo chèch yo met dèyè m nan ou mete kòm foto pwofil ou. Vakabon, ou wè m ka pè nou? Nou lach! Nou lach, se sa k fè m kanpe jan m kanpe a. M wè nou pa gen kran vre mwen. M wè se makak n ap fè, m wè nou pa gen kran. M di a yon ekip lach monchè. Ou konprann? M wè nou twò lach monchè. M di a nan ekip lach, nèg yo pè ap fè moun pè. Sou rezo sosyo, kreye, kreye, kreye fo kont epi vin radote. Ou konprann? Menm jan yo pran ti vòlè, yo pran ti vòlè k rele Morvan nan, ou wè Dimitri Vorbe ba l kòb. Pou moun ki pa konnen Morvan ap travay pou Dimitri Vorbe. Ou tande? Moun ki pa konnen, moun ki pa konnen, Morvan ap travay pou Dimitri Vorbe, pou Don Kato, pou Nenel Cassy, pou, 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 pou gwo kochon ke rele André Michel la. E sa k fè nan kòb Dimitri Vorbe bay avèk Reginald Boulos lan, nèg yo gentan bay Pierre Espérance ladan l. Ou konn ti Pierre chat, ti Pierre vòlè, depi kote k gen lajan l p ap fè bak. E Pierre Esperance gentan pran kòb pa l, papa vòlè a, li gentan di e mwen ki tiye tifi a. Epi, yo itilize ti vòlè sou rezo sosyo yo, ti vòlè tankou Zakaile, ou konprann? Yo itilize ti vòlè tankou Zakaile, yo itilize seri de lòt ti vòlè ou wè k ap vin pale anba pòs mwen an la, pou ki ap pran foto m, pou ki ap poste, ou konprann mwen, pou ap pale tenten. Men sa yo pa konnen, bagay sa yo pa fè je dèf an fanmi a li ye, manyen youn manyen tout, li pa fè nou ni cho ni frèt. Ok Bagay sa yo pa fè nou ni cho ni frèt. Bon Autre chose la, m pral m pral ale wi la. M gen bagay ki m gen bagay enpòtan pou m regle e m fin reponn Morvan sou moun k ap vin ekri anba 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 yon avanse non menn m wè m live m wè bagay yo w ap tann mwen fini menn. Sou moun k ap vin pale anba live mwen yo, k ap vin joure yo, m pa ret sou nou ok. M pa ret sou nou, m panse mwen gen m gen lòt bagay m pral regle ansanm avèk mesye m yo, ou konprann mwen, m pa ret sou nou la. Ou konprann? E Morvan, e pran pran kòb, pran kòb la nan men Dimitri Vorbe, e manje l, men w pap ka kole sou Jenèf. Epi Dimitri Vorbe ou menm, kòve w ap fè ok. Kòve w ap fè. Jenèf an fanmi ale manyen youn manyen tout, nou pi soude ke jamè. Nou pi soude, ou konprann mwen, nenpòt sa k pase dyalòg. Sa n ap ret tann nan p ap genyen, p ap gen goumen nan Jenèf. Epi nou, nou met tèt nou ansanm n ap tann sa k ap vin pou nou an. Morvan ti vòlè, ti gang, babe a pa ka pè w ok Morvan. Men granmoun sou ou. Men granmoun sou ou konnen m pa ka pè w. Mezanmi, e kouche m te kouche, epi yo voye, yo voye yon bagay Morvan poste sou paj Facebook li. Nou konnen m pa swiv vakabon konsa. Ou konprann? Yo voye yon bagay ban mwen kote misye, kote misye poste l di manman ti gason, manman Obed nan men m, Delma 6, e ke mwen kenbe manman Obed, e m di si Obed pale m ap touye l. Ou konprann? E m pa reponn lòt ti vòlè k ap pale tenten anba, anba, anba live mwen an non. Mwen, e, dayè live la e pou Morvan li ye. E Morvan konnen m abitye antre nan manman l deja. Li konnen m konn, li konnen m konn ap pale, li konnen m konn ap pale sou telefòn epi l di m, m di a gyèt manman w Morvan. Epi aprè l rele m li di m a, m gen lè si w pa pale avè w aprè lè l retounen rele m ankò m di pou m ka retounen gyèt manman w ankò Morvan mwen. Ou konprann? Epi tèt glas la, Morvan konnen ke nou pa konn pè moun nou menm. E byen byen rapid la, byen rapid e e yo pe yo pe yon pil ti vòlè. De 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 Simon Dieuseul rele yo mèsenè. Yo pe yon pil mèsenè sou rezo sosyo yo la pou ki vin ap radote. Ou konprann? Bann chimè. Nou poko rayi m. M ap fè n rayi m. Bon, men nèg ap di m fou nèt. Nèg k ap di m fou an, bon, bon, mwen k ap fè n fou. M ap fè n raje. Ou konnen. Chache dosye, met dosye. Sa sa ap briding mwen. M ap pwofite salye anpil nèg k ap fè travay serye sou platfòm nan. Yo anpil sèjousi, m p ap pran tan m pou m kapab salye tout, m p ap gen tout nan men m. Men m ap salye kèk grenn nan yo paske jounen jodi a la, sa ki plis enpòtan pou larepiblik, yo pa debat sou radyo. Se nèg k ap fè makak, nèg k ap fè fo politik, nèg k ap fè rara. Men lè gen yon kanaj, Se rezo sosyo yo ki toujou pran le devan pou kapab pèmèt ke anpil moun jwenn enfòmasyon e sitou moun ki aletranje yo ki pa menm konnen kòman pou y al moute sou, m ta kapab di, sit yon radyo kote yo ye a pou yo moute sou sit yon radyo ki isit. Donk yo just ale sou YouTube la epi yo konnen anpil enfòmasyon. M ap pwofite salye Kesnel Lorlean, il y a notre ami Luckson k ap fè yon travay serye, Luckson Sainvil journaliste, il y a Potpourri News, Il y a également L'estomac glissé, Journal 9, Sans Limite Production. Mesye, anpil big up pou nou. Donk, nèg m pa site yo, n ap padone m paske m pa gen tout lis la nan men m. La prochèn fwa, je vous garantis que m ap jwenn tout non yo pou m kapab site. Big up pou nou mesye, fòs nan sa n ap fè a paske se nou menm ki toujou riske antre nan geto yo, se nou menm ki toujou ale un peu partout. Sa fè moun anpil plezi le fait que nou riske epi nou pote enfòmasyon lakay moun yo. Merci la famille, comme toujours un maximum de commentaires, un maximum de partage. M te pran le soin pou m te kapab big up tout nèg k ap fè travay sa yo paske m t ap santi m un peu hypocrite le fait que m pa salye tout nèg k ap fè travay sa yo. Si yon moun pa salye m, bon, se pa grav paske moi je préfère rester dans la discrétion men mwen menm m te vle fè geste d'humilité sila a pou m ba nou fòs nan tout sa n ap fè. Merci la famille, un maximum de commentaires, un maximum de partage epi mande fanmi w, zanmi w pou kapab abone ak chanèl sila et n'oubliez pas le pouce bleu. Bye bye la famille, à la prochaine.